deja e li kòmanse ap avanse. Nou pa ka kwè moun Bondye yo. E m di nou sa, si nou pa gen espri disèneman pou nou. Tonnè boule m sezi. E y ap akonpli. Tout moun ki pa t ka konprann, yo kòmanse wè. Tout sa Elohim Izrayèl la di m di, se pa mwen k ap pale, men se li ki itilize bouch mwen. Ainsi parle Yahushua Mashiach. Amen. Alelouya. Maten an mwen vin la, se ke Elohim Izrayèl la te ban m yon pwofesi semèn pase, kote ke li di m konsa ke twazyèm katastwòf la rive. Pou anpil Ayisyen, yo panse se gè, yo panse se tanpèt, lapli, tranbleman de tè. Enben, katastwòf ki rive a, anpil moun panse se kowona, se yon jijman li ye. Amen. Alelouya. Se yon jijman li ye. Se yon jijman li ye pou moun k ap fè pèp la soufri. Amen. Alelouya. Mwen te pale, m te di tout otorite nan peyi Dayiti pou yo pran lajan yo labank, pou yo distribiye avèk pèp la, avèk nasyon an de 10% de sa ke yo posede. Yo pa t vle tande. Anpil gran nèg pral tonbe. Amen. Alelouya. Anpil opozisyon pral tonbe. Amen. Alelouya. Anpil moun ki nan pati dirijan Jovenel Moïse la pral tonbe. Alelouya. Amen. M ap di nou yon bagay. Pè yo. Adonay te voye di nou pa fè mach Imakile, nou pa tande. Anpil pè pral mouri trè byento la. Anpil mè pral mouri. Anpil boujwa pral mouri. Alelouya. Ann di a pèd, prepare w. Amen. Alelouya. Arthur, prepare w, les Arthur. Amen. Ann di a pèd pral mouri. Anpil fanmi moun sa yo pral frape, fòk yo distribiye 10% de byen yo. 10% de byen nou. Amen. Alelouya. Les Boulos. Amen. Alelouya. Hey, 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 hey. Senatè, depite, ansyen.